la di l konn yo el diablo. Sa el diablo vle di konsa? Li vle di konsa, si ekran tablèt sa yo pa vann ti pri, gwo pri yo vann wi mèt la. Alò kaka. 8000 pèso li mande m wi, pou ekran tablèt la. Lè m pale avè l, li di m konn yo. Li di konsa, èske m pa tande sa m di la? Fè kòb la ta plis, fè kòb la ta plis, fè kòb la ta plis. Hein? M pa pale manman menm moun yo tèt anba isi la konn kòman moun ye non sa. E pa mwen. Mwen, e pawòl la, e pawòl la. Men ou si w ka jwenn, ou si w ka ban m sèvis la? Lè m fin achte ekran monchè, bon sèvis. Wè la m pa t anyen la non. M pa t anyen. Paske, wè, nan, wè lè m di w moute dèyè, moute paske wè ekran 8000 pesos. W ap moute kòb la monchè. M konprann bòs la, m konprann. E wè m pa t anyen la. M te ti bagay pou ou ankò, paske m panse w ap ban m sèvis pou m ka ap ankouraje w ka ap fè sa pou mwen. Wè, men, e kòb m pa bay depans ankò, wi. Kòb m pa bay depans ankò pou m fin achte dèyè la. Fò fè sa cho. Men bòs la, men pou kòb la, pou kòb la ou renmen, ou pa renmen telefòn nan tou non, bòs la. Ah monchè, ou wè, ah monchè, di moun ki se pou eli pou wete chemiz monchè. E vre? Ah wi. Gade pou mwen, pou mwen, pou pou ka plis ankouraje l. Ok, bon, monchè, monchè, yo, sa m ap di w la, w ap rejwenn, bon, m wè kilè. Sa w mèt pran monchè pa dekouraje monchè, w ap vin aprè w pou pale ak moun yo, w ap solid. Wè lè m fin ba w sèvis, w ap di yon bon bòs m ye. Wè, konsa lòt bòs la te bon bòs, konsa m bon bòs. A dayè la menm m ap travay apranti m ye. Wè, sa pa woule m. E pa woule m ap woule w menm. W ap tounen aprè demen. Aprè demen. Ou tande? Tounen aprè demen. Aprè demen bòs la. Ah monchè w ap jwenn bon sèvis Ah, pa gen pwoblèm non. Ya, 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 ya. M ap vin kote w. Ah monchè w mèt lago lago. Pase m entelijan. Ya. Sanzave Kongo laklèt. M ap bon sou ou laplap. M bezwen kòb m al Ayiti, m ap fè rizib. Kèt mesye, gade yon kay yo sou do nèg yo non mesye. Ak tout pisin. M pral pale ak mèt kay la, li mete dlo nan pisin nan paske fè m pran ti plezi m pa ka al yon kay, yon gwo kay konsa, ak tout pisin, fè gen dlo nan pisin nan. Paske m wè pisin nan cheche, pou m pran ti plezi m. E konsa Sendomeng lan te bon. Kèt. Pandan m pa ka rete louvri menm. Sa m ap di la? Talè la m pral fè la, Sendomeng lan mwen, m fon vire, m pwomennen kay la mwen nèt. Bèl ti bagay. Bèl ti bagay. Ti bagay sa yo. Bòs la! Bòs la! Oh, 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 oh! Sa ki ti blòdè? Ah wi. Anfòm? Dayè kote w ale a menn, e gon nèg ki di m ou pa ret anlè ankò menn. Ah monchè, m kite lòt bò a depi apre yon semèn wi menn. Kounye a m te kan lwe kay sa nan men yon dominiken la tout pisin. Ah bon, l enpòtan menn. Ah ok. Yo menn kote m te vin menn pou ranje kamera sa m nan. Anben ok menn, pase pa anndan menn, soti nan solèy la. Anben gade w fenk vini menn. Pase menn, m pa kwè w te ka rete kanpe nan solèy konsa menn. Ah ou konnen menn. Ah monchè, avanse, avanse. M pa kwè se yon kongo ye menn. Avanse. Avanse, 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 ouvè kò w, ouvè kò w. Laye, laye, laye mwen kou. Laye mwen kou. Ye, di mwen, kòman sa ye menm? Sa kamera a gen menm? Kamera rete konsa menm, gade yo. Ah, bon. Wè, men, m tèlman yon gwo bòs menn. Ou pa wè anvan w wè 3 machin deyò a? M wè yo, wi. Ah, men tèlman m gwo bòs, se mwen yo bay ranje. M mekanisyen, m fè tout. Di m poko konbyen pou w range pou mwen. Talè m poko gen pwoblèm, ey. yon bon kamera. E bay fotograf ou fè ou menm? Wi. Men, wè la, ki pwoblèm e menm? Oh, sèl ouvè pa vle ouvè. Pa vle ouvè. Oh. Sa se kabiratè a. M mete l nan chaje, wi, chaje men li pa vle ouvè. Ah wè, li pran anpil pwoblèm la. M deja wè ki pwoblèm li gen. Deja wè ki pwoblèm li ye la. Pwoblèm kabiratè. Se vre? Men konbyen lajan w manje pou mwen? Tche, men sa yo, men. Imajine w achte yon kamera 25 mil peso. Ou achte yon pyès kamera fò m ta jwenn kabiratè sa nan 18 mil peso. Se vre? Wi. Men ou konnen frenk vini m soti Ayiti, men m pa gen kòb peso pou m ban nou. Ah, men ou gen kòb ayisyen sou ou? Wi. Mwen pa gen peso sa, ayisyen ak ayisyen, bagay sa yo. M pa vle chen manje chen avè w, ou ka jis mwen ban m lajan ayisyen an. Men, pwochèn fwa w vin remèt lòt kòb la, an peso wi papa. Wi, m ap ba w rès an peso. Oh. Chè, pase patnè bagay sa yo men. Alò sa mwen pase m fè souvan al Ayiti tounen achte pyès, gen pyès m pa jwenn sa m ale Ayiti souvan. Sa fè m pran lajan ayisyen nan men w, sa m pa t ap pran lajan ayisyen nan men w non papa. Ebyen nou pa gen pwoblèm, e kite m vin chèche. Chè, kamera sa, lè w ta vin chache, ban mwen. Ah, ok. Demen si Dye vle w a vin dèyè rezilta paske m pral gade si m jwenn pyès la nan ba shop Chin yo. Sa m ap di w konnen bagay sa yo se pa dominiken ki souvan vann yo, se Chin yo, sa m ap di w la. M pral tcheke Santiago pou ou tande. Demen si Dye vle vin dèyè rezilta pou m di kilè w ap vin dèyè epi mache ak ti bagay sa. Paske konnen ti bagay sa yo pa fèt san bagay. E pa gen pwoblèm. Lago non papa. Ya, n ap pale. E kijan w rele menm? Mwen? Sley. Amen mwen nan mwen boss DJ Flimix. Amen pa gen pwoblèm. Ya men ya. Mwen lago. Ou sou tout nèt. Kongo a. Gade la Kongo a non. Kongo sou li. Sa di mwen lòt Kongo a li menm. Li poko vin dèyè bagay la. Li pran twòp poto. Wè poto m ap bay, m ap kase kò li sèk. Wè sa, wè kamera sa fè a vann li anvan m ale. Anvan m ale Ayiti fè m vann li. A, m tèlman fè kòb la, mesye, m fè kòb. M lwe gwo kay sa. E kòm m fè kòb, m ap achte yon machin pou m al Ayiti. Tout moun ki t ap di m Ayiti ti pye blanch yo. Lè m rive sou yo, y a sezi wè sa. Mwen m tonbo laklèn. Pa gen lòt non. Epi la patizan. Wi, se byen. Yon bòs. Yon bòs. Pwodiksyon kriminèl. Men misye se yon wa la, li te vini fè gran wa. Misye te boule djouga la. Ah, ok, konn ki bòs. Bòs sa entènasyonal anpil, wi, nèg. Se vre? Wi, monchè. Lòt jou, misye ban m, misye, yon bagay m te ba misye, se vre, se li m te chache la. Ah, ok, ok. A, men misye, kou m byen di la, ou tou pre kay misye. Se vre? Depi ou vire nan kout la, la, kay misye la. W ap wè yon pakèt machin, menn, kanpe la, menn. Misye gwo bòs li ye, wi, menn. Kote mwen nenpòt 3 machin la. Wi, se la menm. Se la misye ye? Wi, ou mèt rive, ou mande misye. Pa gen pwoblèm. A, men, ya, n ap wè. Dakò, frè. A, ben, ok. Se. Bòs la fè m touche taks la, man. Pa chak nèg ki pase la ap mande m kote bòs la, kote bòs la. Okipe l, m ap touche taks nan men l paske genlè li vigilan anpil. E l ap fè lajan. Fò l jere m. Oh. La jodi a fè m remèt machin nan la wi. M pral bay yon gaz la, fò m remèt li la, paske tounen ti bèy la. Oh, bòs la, sa gen bòs la. Oh. Mezanmi. Sa cho. Chè bòs la menn, ou konnen menn. Bon ti pwoblèm la, li jan la. Avanse, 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 avanse. Nan ki jan m ye la, bòs la? Paske men, bon ti bagay pwoblèm. Ap fè ti jan piti, m pa ka kanpe anpil. Se vre. Monchè, aprann bay soti la menn. Ak machin nan, wè machin nan ban m pàn. Oh, ki pàn li gen menm? Li gen tout gen kèlkonk. Monchè, li pa fèt. Li gade li konsa, li pa benyen. Li sa toujou granmesi. Ah, ok. Men ou pa vin ak machin nan menm? Machin nan deyò, machin nan kay. Oh, sa vle di, jounen di la, pou mwen, lè bwa mwen de kous. Wi, monchè. Alò, pa bezwen pè, sa, on Dominiken bay manje bay la pou mwen. Men se sa, se sa. Ah, men sa. Paske se ou menm. Paske m avè, se yon machin k ap remèt la. Fòk bay remèt, fòk se ou. Pa gen pwoblèm, e kòb k ap fèt. Ebyen, mache. Machin sa nan ba la. Nan sa. Se pa menm mache chè a lòt jou. Machin de mon frè yo. Ah, men se sa menm konnen, se bagay chè li. Konbyen kòb ou gen? Monchè, pa anpil kòb, men si ou pou pale konbyen kòb m ap ba w pou li. Pou ranje pou mwen. La, gon pyès ki ladan la. Pyès la vann chè. Bon, monchè, m deja konnen. Machin, si machin nan vann 50 000 goud, fò ta gen 50 000 goud la pou si gate m. Ok, m kontan, m kontan wè sa tou. Anben, ok, brother pa m. Ou mèt ban m 28 000 pesos. 28 000 pesos, pa vre? Wi, wi. Men monchè, a kondisyon bòs la. 28 000 pesos pa gen 28 000, pou tou fini, m pa ka ba w lajan. A monchè, fò ban m nan ti, nan ba e pyès la. E pyès la. Ban m di w byen, sa ke m p ap ka ba w la, nèg la se lòt jou. M pran nouvèl. Nèg yo di konsa ke se yon bon flè, lè w konn la nèg yo pa ba nèg yo, yo pa Non, gen nèg. Se rayi yo rayi m pou ti djòb la m ap fè a. Yo tann bat mwen plizyè fwa la. Paske m gen nan mouda m soti nan gran lakou. Monchè, deja konnen sa k rele ayisyen. Nenpòt bagay yo fè, bon, monchè, se bagay serye. Se lè w kòmanse ranje, m ba w moso nan lajan. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, papa. Kenbe, kenbe la. Sa e kay la. Sa se kay la, sa ye. Ah, ok. Ou pa ka pa m di w pa fout nan dil menm. Kot ayisyen nan lòk nou te ka gen kay sa isi. Ou deja konnen, monchè. Ah, ok. Mwen renmen lòt machin nan. Ya, ya. Ay, si m pa wouze flè sa la, ap ban m pwoblèm. Bòs la. Ye, ye, ye. Oh, bon ti pyès. Pase pa anndan, pase pa anndan, pase pa anndan. Ay. Yes. Avanse, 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 miyo. Sa gen la? Poze, poze, talè, talè. Monchè, w konnen, se veye dlo, m pa ka kite dlo ap gaspiye konsa. W ap wouze flè, en? Ah, monchè, w konnen fò m wouze ti pye bay sa yo la. Se sa. Pou bon ti frechè. Malgre li pa konn se lwe m lwe. Ou konnen. M pa ka kite konsa pou yo mouri. Kote w vle vini? Ah, pou bèy la? Wi. Ah, monchè, pwoblèm pi rèd la. Kòman sa? Sa m ap di w la. M ale nan bèy Chin yo. M tande pyès la vann 23 000 peso. 23 000 peso. Sa fè kòb la, sa fè kòb la ogmante menn paske pyès la vann chè menn. Apre talè byen, e vrè menn, vye dominiken sa menn, apou dat menn vin fè bri nan zòrèy a moun nan, apou dat m deranj yon bèy. Men konbyen m ta met sou kòb la menm? Sa m ap di w la, gen 18 000 peso, w ap mete 5 000 anwo ankò.